Madanm Ti Djo makiye l an masisi. Ala mizè pou nèg k ap renmen ak fanm kout. Pandan Ti Djo t ap jwe foutbòl ak zanmi l yo konsa, nèg yo choute yon boul, l al deyò. Nan menm moman an gen yon demwazèl ki t ap pase. Balon an frape l. Lè boul lan fin frape l lan, fi a avanse tankou yon ti bout yonyon devan nèg yo. Ti Djo ki kontan jès lan, li kanpe ap gade demwazèl lan ki prale. De moun yo vin fè yon sèl, fi a toujou ap fè vye diskisyon ak Ti Djo. Fi a konn ap fè travay nan kay la, se Ti Djo ki oblije mete l sou kou l pou l ka rive, tèlman l kout. Fi a toujou ap fè ti jwèt ak Ti Djo, li kontan lè l bò kote Ti Djo. Ti Djo ak fi an tèlman vin alèz, youn pa ka pase yon moman san yo an prezans lòt. Tout sa y ap fè yo fè l ansanm. Ti Djo toujou prè pou l ede fi a nan nenpòt sa l ap fè an. Pandan Ti Djo ak madanm li nan lari an, li rankontre yon bon zanmi l ki li menm tou jwenn yon fanm kout. E Ti Djo di l, Mwen konn sa w ap pran wi, anba moun sa yo. Epi misye di l, Enben n a reziye nou. Pandan Ti Djo leve, li rantre nan douch lan pou l al bwose.